BSAP dwe gon gwo sèvis pou l rann, pou l rann peyi a. Ofisyèlman ou retire tèt ou nan Leta. Paske sa pa gen okenn sans pou anndan Leta pou w ap goumen kont li. Retire tèt ou ofisyèlman. Aprè si w vle w a retire tèt li. Paske le combat que vous menez, on a besoin de ce combat aujourd'hui puisque m gen 2 nèg nan tèt peyi a ki gen responsabilite pou sekirize moun yo. Nèg sa yo plis parèt de konplis. Radio Mega. Ibrahim Traoré. Mèsi, mèsi Fegens. Ok. Se pa Kot Divwa non, se Boukina. Wi. Sa vle di ke jodi an, gen 2 bagay pou n fè. Malerezman, m pa entèvyouve Guy Philippe. Gen moun ki di ke Guy genyen blan k avè l. Ou misye vin fè misyon blan. Mwen menm fò m klè avè w m pa ka fè twòp kòmantè sou misye paske pou m fè kòmantè sou yon moun fò m asire m ke m fè entèvyou avè w m poze tout kesyon. Malerezman misye pa disponib pou l fè l. M pa vle spekile tou. Nèg la di w oh Guy Philippe vin la se yon misyon l vin pou blan. Enben si Guy Philippe vin la pou misyon pou blan, se se menm blan tou ki deside ba ou Kenyen. Kenya k ap vin la e blan ki deside l pou ou tou wi. Kenya k ap vin la se blan ki deside l pou ou. Epi w di w ap tann li. M pa konnen ki dil Guy Philippe gen a blan. Men mwen menm tout moun ki se Ayisyen, m ap souliye sa fò pou tout moun ki se Ayisyen ki deside ba yon kout men pou fini a kesyon ensekirite a, n pantan. M pral ba w egzanp. Kòm Barbecue li blofe n plizyè fwa. Fò misye te gon bagay revolisyon li pral atake Ariel etc. Ariel pa ka fè. Kòm Barbecue blofe nou plizyè fwa. Men èske w konnen nan tout gwoup gang ki gen zam yo, si gon gwoup gang ki di bon mesye pli jamè sa pa gen dwa fèt e ke gwoup sa deside atake tout gwoup nèt. Boukante lapawòl. K ap fè kidnapin, k ap vòlè afè moun, k ap vyole afè moun, epi l di li menm l ap fin goumen a moun sa yo pou l eradike yo epi pou l remèt zam, enben, kiyès ki p ap di, ki p ap dakò avèk sa? Se kòmsi ou fache avèk vwazen an, epi zenglendo vin lakay ou jou swa a, premye reflèks ou rele vwazen an wi. Ou sonje m te di w, pèp la pa bezwen Guy Philippe pou prezidan de la repiblik. Sa pa enterese pèp la pou Guy Philippe vin prezidan. Li nan yon pwoblèm serye la jodi a. Li Latibonit, Gonayiv, li pa ka desann Lestè. Li bezwen sikile, ki se youn nan premye dwa moun nan genyen, dwa a la sikilasyon. Premye dwa moun nan genyen, se dwa a la sikilasyon, se sa ki enpòtan pou li. Ou pran yon jèn gason konsa, ki fèt an 1988, m ap pale de Ibrahim Traoré. An 1988, lè misye fèt, m gwo jèn gason. Lè misye fèt, m ap fè mwayen 2, m pral desann sètifika. Sa vle di se yon nèg m te ka kenbe nan men m, m ap sekwe. Lè misye fèt wi, map desann sètifika. Bon pou nèg a kanpe konsa lap defann peyi l mwen menm map gad tèt mwen poum pase inapèsi konsa. Men son mank dega li ye monchè. E kòmsi m pa moun. E kòmsi vwayaj mwen sur terre ne veut rien dire. E kòmsi m pat menm bezwen met yon chapo ayisyen. Mezanmi, m pa konn si sa konn rive w. Lè w konstate ke w se moun, epi w ap gad peyi w k ap depafini konsa, epi w kwaze bra w, w ap konstate. Mwen menm li konn fè m mal wi. Kòmsi m konn kanpe m ap gad Ayiti k ap fini. Defwa dlo kou pou m gad konstate enpwisans mwen fas a sa. Jodi a lè m konstate tout nèg sa yo ki te pase deja kòm dirijan e peyi a eta sa. Bagay la mal, li tris. Epi, yo tout byen. Tout nèg yo konfòtab. Yo rich. Ki fyète yon nonm genyen? Tankou, j'ai parlé à un ami, m ap di sa sou lèzond paske m te di zanmi m nan sa. Mwen pale avèk enjenyè Souffrant qui est un ami. Mwen di enjenyè Souffrant, frè m, ou se direktè depatmantal travo piblik Sid. Mwen di enjenyè Souffrant demisyone. Pa kite yo fini avè w nan pòs sa. Mwen konn sa w vo, m konn sa w ka fè. Ale nan rezèv de la repiblik. Pa kite yo fini avè w. Mwen m ap mande m ki yon Ayisyen fè yon nèg pa ka konprann. Nan tout peyi sou latè, demisyon an se kòmsi li nòmal. Kòman w vle on nèg ou minis yo site non w nan koripsyon ou la toujou? On direktè jeneral yo site non koripsyon ou la toujou? On jij yo di w nan koripsyon, ou kenbe syèj ou. M pa konprann sa. Nan lòt peyi kote ke moralite prime, yo pa sipoze gen okenn sispisyon de ou. Mwen menm m pa konprann kouman sa ye isit la. Enben, nou oblije fè yon jan, se moun yo, yo pa vle ale, nou dekole yo la nan pouvwa. Bon, gad eta administrasyon Ariel la, pa gen yon moun ki bay demisyon l non. Ki majistra kominal ou wè k di yo demisyone? Okenn ladan yo. Ki ajan enterimè ou wè k demisyone? Anyen. Pa gen nèg vre. Tout nèg kòmsi m ta di w ap chache kijan pou yo soti. Mwen menm, ban m swiv chak aksyon Guy Philippe ap fè. Ban m swiv chak aksyon misye ap fè. Men pou mwen, misye genyen jiska le 20 pou l fè, pou l poze premye aksyon an. Se kòmsi mwen m pa moun. Ou gen yon ti jèn gason konsa ki fèt sèlman an 1988. Ki pran gwo responsabilite sa a. Epi pou mwen menm kanpe m ap konstate peyi m k ap depafini, epi m enpwisan. Anfèt, li, li gen yon chans ke l gen yon fòmasyon militè. Mwen m pa t gen chans sa. Et je jure sur ma vie. Si m te gen fòmasyon militè, l pa t ap konsa. Pase pou mwen, e kòmsi m sispann moun lè m gade gran ri. M sispann moun lè m ap gade Armée du Salut Delma 2 ki ban m premyè fòmasyon m. M santi m pa moun lè m ap konstate ke m pa ka travèse Maryani pou m desann lakay mwen. Men m pa moun. Si m kouri, m pi pa moun toujou. Si m sispann pale, e kòmsi m pa egziste. Ojodwi, mwen oze mande anpil moun. Tankou m oze mande Youri Latortue, pa egzanp, Kisa w te fè pou byennèt Latibonit? Radio Mega. Pou Latibonit pa t rive nan nivo sa. Kòm yon nèg ki gen plizyè manda. M anvi mande tou Elie Blaise ki malerezman mouri, pèdi lavi l resamman lakay li. Kisa w fè pou Kafou? Paske, jodi a m ap pale a Jude. La démission est un acte moral. Quand vous êtes en poste et vous avez une responsabilité, depi w konstate w pa ka bay rezilta, le mieux c'est que w demisyone. Mwen menm se youn nan bagay m plis renmen nan vi. M sonje m vin nan meri a avèk ekip Yvon Jérôme. Epi, lè m konstate sa m te panse, sa m te kwè nan fonksyònman meri a, m pa jwenn li. 7 mwa aprè, m se premye moun ki demisyone nan meri a. M di Yvon, je ne peux pas continuer, men lèt demisyon m. Wilson Jeudi gen difikilte avèk yon bibliyotèk ke l ap mennen, ke l ap, ke l ap, ke l ap, ke l genyen. Mwen menm kòm yon nèg kòmsi ki ap eseye gade e konprann sètèn choz, m pa fè etid pou kesyon bibliyotèk. Men m kòmanse chache de kontak, de relasyon. Epi konsa m konstate gen yon dam k ap vin nan bibliyotèk la de trè souvan. Epi m di l, men ou se yon bibliyotekè? Li di m wi. M fè etid la. M di wi paske m wè gen de aktivite w ap pwopoze m la, se de bagay ekstraòdinè. M apresye sa. Epi j'ai appelé Wilson jeudi pou m di l, Wilson, gen yon dam mwen k ap vin la trè souvan e gen de pwogram mwen l ap eseye mete nan bibliyotèk la, gen de konsèy l ap bay. Li genlè gen fòmasyon pou sa. Epi m di dam nan vin a dokiman. Epi li vin a tout dokiman yo. Epi m di, Wilson, m ale, nome l pou mwen. Paske sousi pou bay rezilta, menm jan a boukante lapawòl ki la. Si emisyon sa pa t ap mache, m t ap. Mwen genyen sousi pou m bay, fò m bay rezilta. La démission est un acte moral.